Salut, se ankò yon plezi ke nou genyen pou ke nou kapab antre lakay ou, pou ke nou kapab fè yon ti pale avèk nou trè rapidman sou Vizyon 2040 ke nou konnen deja. E se zanmi w, se Brutus, ki gen lonè oubyen opòtinite ke w konnen pou ke nou menm n antre lakay ou pou ke nou kapab pale w de vizyon 2040 ke nou konnen. E avan ke nou pale de vizyon 2040, nou ta vle fè w konnen dabò objektif nou an nan gwoup la oubyen objektif nou nan mouvman Vizyon 2040 la, nou toujou di l se pa yon mouvman ki la pou nan pwone, mande pou bay oubyen fè kado, fè donasyon, men pito se yon ansanm de moun ki mete tèt ansanm pou ke nou kapab kreye yon mouvman ki la pou pwone devlopman, pou nou wè kòman ke nou te kapab envesti nan pwojè de devlopman kolektif nan peyi a de kounya a 2040 oubyen nan pwochen 20 tan k ap vini an. Sa vle di ke nou ta renmen wè kisa ke nou te kapab pote de nouvo kòm yon altènatif a solisyon oubyen a pwoblèm ke peyi a ap konfwonte pou le moman oubyen ke peyi a ap konfwonte depi dè zane. Ebyen, kòm ou konnen l deja, peyi pa mache san moun ki pa gen konpetans, san moun ki pa gen konsyans. Peyi pa mache nan divizyon, men peyi mache avèk moun ki gen konpetans, avèk moun ki gen konsyans, avèk moun ki kapab mete tèt ansanm. Ebyen, se nan objektif sa nou mande chak konfrè, keseswa gwoup ke nou genyen ki nan sid, keseswa sila yo ki nan Okap, nan Nò, oubyen lòt sila yo tout ki nan Jakmèl, Sidès, oubyen nan Nip, nan Fondènèg, nou salye w, nou di w kouraj, nou di w bravo, paske ou mete men ansanm avèk nou nan mouvman Vizyon 2040 lan pou nou wè kòman nou te kapab fè avanse yon tèl ideyoloji. E sila yo tout ki aletranje, tèlke nou konfrè ki Etazini, e sila yo ki Lafrans, Kanada, e Brezil, Chili ki ansanm avèk nou, nou di w kenbe la, paske nou se espwa jenerasyon k ap vini an. E pou ke nou kapab pwouve jenerasyon k ap vini an ke nou te vo tan ke nou te pase antanke sou tè antanke Ayisyen, se pou nou kapab kite yon bagay dèyè pou yo menm, pou jenerasyon k ap vini an. Enben, se nan sans sa ke nou mete kanpe ideyoloji devlopman avèk vizyon 2040 ke n ap travay avèk plizyè gwoup, malgre ke w wè genyen kowonaviris k ap ravaje tout peyi a oubyen lemond antye, nou menm nou pa sispann travay. N ap travay jou e nwi pou nou ke nou te kapab pote yon solisyon ki kapab satisfè tout moun. E nou envite chak patizan nou yo, chak konfrè nou yo, chak konpatriyòt yo pou yo jwenn avèk nou nan pwojè Vizyon 2040 lan pou ke nou kapab fè pwojè sa a tounen yon reyalite, paske se pou la premyè fwa nan listwa ke nou menm nou gen yon gwoup ayisyen ki vle mete ansanm pou ke nou kapab rezoud yon pwoblèm kolektif ke nou tout wè ki ap sakaje nou, ki se pwojè devlopman e nan Gran Sid. E nou vle kòmanse dabò pa yon pwojè èpòt ki pral desèvi tout rejyon Gran Sid lan. E pwojè èpòt sa li gen pou l fèt nan Aken, ki se antre 4 depatman Gran Sid yo, ki konekte osi avèk 4 depatman Gran Sid yo. Ebyen se la ke nou menm nou genyen pou nou fè pwojè sa. E pwojè sa li pral la pou l desèvi tout rejyon an. Lè nou di rejyon an, keseswa moun nan Sid, keseswa moun nan Sidès, keseswa moun nan Nip, keseswa moun nan Grandans, li la pou l desèvi w. E nou pral travay darachpye pou ke sa nou di a kapab vini yon reyalite. E gen yon konfrè osi ki t ap pale nou de pwojè èpòt ke prezidan Jovenel Moïse t al inogire pandan semèn nan. Nou vle fè w konnen, wi nou konnen, e sa pa angaje ke nou menm avèk pwojè pa nou an, men n ap travay osi pou ke nou menm nou fini pwojè pa nou an, nou enplemante l, men mwen garanti w ke pwojè ke n ap travay sou li a, li p ap menm jan. Paske si n ap fè yon pwojè de devlopman an 2020, li dwe yon pwojè devlopman. Sa vle di ke nou pa ka fè bak an aryè, nou pa ka fè yon bagay akayik, nou pa ka fè yon bagay anba tonèl. Nou pa ka fè yon bagay anba tab kote ke moun pa kapab, ki kòmsi ki pa modèn. E n ap travay pou ke modènite nan pwojè devlopman ke n ap mennen an, pou èpòt la kapab modèn, e li dwe pi bèl ke Pòtoprens, li dwe pi bèl ke Okap. M pa vle pale w pou Jeremi, sa vle di ke si m ta di li pi bèl ke Pòtoprens, sa vle di ke m pa menm pale de Jeremi. De Jeremi avèk Okap. Sa vle di ke se sa nou bezwen fè. Nou vle fè yon èpòt. Lè w konn moun antre ladan l pou w wè se yon èpòt menm jan avèk tout èpòt entènasyonal. Menm jan avèk tout èpòt nan yon peyi etranje. Ki sèlman nan peyi Ayiti. E se ta objektif nou, e se objektif nou, se pou sa ke n ap travay, pou ke chak konfrè yo ki pral envesti ansanm avèk nou pou yo kapab satisfè ke pwojè a, yo satisfè de patisipasyon, yo satisfè de envestisman ke yo pral fè a. Anben patizan mwen kwè ke nou pote ase limyè pou ou menm pou te kapab eklèsi w sou reyalizasyon ke n ap travay pou n fè nan rejyon Gran Sid avèk chak grenn Ayisyen. E pwojè sa a se yon pwojè ke nou deja evalye l, nou deja etidye l, ke ki kapab kreye anviwon 250 mil anplwa. Keseswa moun ki pral travay nan otèl, otèl ki pral kreye, keseswa moun ki pral travay nan plaj, nan restoran, nan boutik, nan lòt anbyans atizanal, oubyen lòt bagay ki kapab desèvi oubyen sèvi kòm siplemantè avèk pwojè èpòt la nan rejyon Gran Sid la. Anben ou kapab imajine. Enben an nou travay ansanm, an nou mete tèt ansanm, an nou pote kole ansanm pou nou wè si nou te kapab fè pwojè sa a tounen yon reyalite pou tout moun nan rejyon Gran Sid la. Zanmi patizan, se te Brutus ki t ap pale w de pwojè èpòt la pou rejyon Gran Sid ki pral fèt nan Aken disi byento avèk patisipasyon, sipò chak grenn Ayisyen nan tèt ansanm ke nou kapab rive fè pwojè devlopman kolektif sa a. Mèsi, se te zanmi w, se te Brutus, yon lòt fwa ankò pou yon lòt kominikasyon sou pwojè Vizyon 2040 ke n ap travay.